jwi. Paske ou menm, nan iresponsabilite w, ou pran vakabon met sou pouvwa. Ou vote malandren, ou di ou vote sanzave. Nèg ki pa t menm ka gason lakou nan nenpòt peyi t ap fonksyone, yo rive prezidan Dayiti. Epi ki konsekans? Ou ka rayi m, sa sèlman, ou ka pa renmen fòm tèt predikatè a, paske mwen m mandate pou m di w verite. E toutotan w ap vote vakabon w ap pi mal. Toutotan w ap vote grenn 5 nan politik, grenn 5. Paske nou menm, sa yo fè nou, depi n pantan sou moun, bann sezi. Nou vann yon peyi pou 1000 goud. N ap peye konsekans 1000 goud la. Nou vann yon peyi pou yon pwojè bannann. N ap peye konsekans pwojè bannann nan. Avan m ap pale, pèp ayisyen. Alò, ou konn sa yo fè nou? E koute, se yon pwofesi l ye. Se yon pwofesi l ye. Tande m. Yo fè n rayi moun debyen. Yo fè n rayi tout moun debyen, tout moun ki moral. Nou rayi yo, ennmi dè jan de byen. Depi moun nan moral, nou gen pwoblèm avè l. Poutèt li gon sèl mennaj, nou gen pwoblèm avè l. Li gon sèl mari, nou gen pwoblèm avè l. Li pa fè zewo tounen nèf, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan gang, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan konplo, nou gen pwoblèm avè l. Li pa vole lougawou avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan krèy avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan bòz avèk nou, nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm ak moun debyen. Se yon peyi k rayi moun debyen. E, ou konn sa k pi grav? Se pa sèl moun ki pa konvèti. Menm nèg anndan legliz, paske w pa peche l rayi w. Paske w pa yon gagotè. Paske w ap ouvè zye pèp la l rayi w. Mwen menm pastora ayisyen an yo rayi m men yo pap ka manje m paske mwen menm dyòl mwen pa gou m se nèg ki konn fè jounen grangou m abitye a sa yo pap ka manje m mwen menm paske ayiti kòman l ye kòman ayiti ye nèg legliz yo rich sou do malere. Nèg lan leta rich sou pwoblèm peyi a. Paske ni nèg legliz ni nèg leta se 2 vòlò. Paske ou menm nan iresponsabilite w ou pran vakabon met sou pouvwa. Ou vote malandren, ou vote sanzave. Nèg ki pat menm ka gason lakou nan nenpòt peyi t ap fonksyone, yo rive prezidan Dayiti. Epi ki konsekans? Ou ka rayi m, sa sèlman, ou ka pa renmen fòm tèt predikatè a, paske mwen m mandate pou m di w verite. E toutotan w ap vote vakabon w ap pi mal. Toutotan w ap vote grenn 5 nan politik, grenn 5. Paske nou menm, sa yo fè nou, depi n pantan sou moun, bann sezi. Nou vann yon peyi pou 1000 goud. N ap peye konsekans 1000 goud la. Nou vann yon peyi pou yon pwojè bannann. N ap peye konsekans pwojè bannann nan. Avan m ap pale, pèp ayisyen. Alò, ou konn sa yo fè nou? E koute, se yon pwofesi l ye. Se yon pwofesi l ye. Tande m. Yo fè n rayi moun debyen. Yo fè n rayi tout moun debyen, tout moun ki moral. Nou rayi yo, ennmi dè jan de byen. Depi moun nan moral, nou gen pwoblèm avè l. Poutèt li gon sèl mennaj, nou gen pwoblèm avè l. Li gon sèl mari, nou gen pwoblèm avè l. Li pa fè zewo tounen nèf, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan gang, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan konplo, nou gen pwoblèm avè l. Li pa vole lougawou avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan krèy avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan bòz avèk nou, nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm ak moun debyen. Se yon peyi k rayi moun debyen. E, ou konn sa k pi grav? Se pa sèl moun ki pa konvèti. Menm nèg anndan legliz, paske w pa peche l rayi w. Paske w pa yon gagotè. Paske w ap ouvè zye pèp la l rayi w. Mwen menm pastora ayisyen an yo rayi m, men yo pap ka manje m. Paske mwen menm dyòl mwen pa gou. M se nèg ki konn fè jounen grangou, m abitye a sa. Yo pap ka manje m mwen menm. Paske Ayiti kòman l ye? Kòman Ayiti ye? Nèg legliz, yo rich sou do malere. Nèg lan leta rich sou pwoblèm peyi a. Paske ni nèg legliz, ni nèg leta, se de vòlò. Ou pa gon lòt sanzave ki te di se oh oh se avoka pèp la li ye kote l? Men pèp la nan mizè, men pèp la nan fatra, men pèp la nan ensekirite, li menm l ap rejwi. Paske ou menm nan iresponsabilite w, ou pran vakabon met sou pouvwa. Ou vote malandren, ou di ou vote sanzave. Nèg ki pat menm ka gason lakou nan nenpòt peyi tap fonksyone, yo rive prezidan Dayiti. Epi ki konsekans? Ou ka rayi m, sa sèlman, ou ka pa renmen fòm tèt predikatè a, paske mwen m mandate pou m di w verite. E toutotan w ap vote vakabon w ap pi mal. Toutotan w ap vote grenn 5 nan politik, grenn 5. Paske nou menm, sa yo fè nou, depi n pantan sou moun, bann sezi. Nou vann ou peyi pou 1000 goud. N ap peye konsekans 1000 goud la. Nou vann ou peyi pou pwojè bannann. N ap peye konsekans pwojè bannann nan. Avan m ap pale pèp ayisyen. Alò, ou konn sa yo fè nou? Ekoute, se yon pwofesi l ye. Se yon pwofesi l ye, tande m. Yo fè n rayi moun debyen. Yo fè n rayi tout moun debyen, tout moun ki moral. Nou rayi yo, ennmi dè jan de byen. Depi moun nan moral, nou gen pwoblèm avè l. Poutèt li gon sèl mennaj, nou gen pwoblèm avè l. Li gon sèl mari, nou gen pwoblèm avè l. Li pa fè zewo tounen nèf, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan gang, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan konplo, nou gen pwoblèm avè l. Li pa vole lougawou avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan krèy avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan bòz avèk nou, nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm ak moun de byen. Se yon peyi k rayi moun de byen. E, ou konn sa k pi grav? Se pa sèl moun ki pa konvèti. Menm nèg anndan legliz, paske w pa peche l rayi w. Paske w pa yon gagotè. Paske w ap ouvè zye pèp la l rayi w. Mwen menm pastora ayisyen an yo rayi m, men yo pap ka manje m. Paske mwen menm dyòl mwen pa gou. M se nèg ki konn fè jounen grangou, m abitye a sa. Yo pap ka manje m mwen menm. Paske Ayiti kòman l ye? Kòman Ayiti ye? Nèg legliz yo rich sou do malere. Nèg lan leta rich sou pwoblèm peyi a. Paske ni nèg legliz ni nèg leta se 2 vòlò. Paske ou menm nan iresponsabilite w ou pran vakabon met sou pouvwa. Ou vote malandren, ou di ou vote sanzave. Nèg ki pat menm ka gason lakou nan nenpòt peyi tap fonksyone, yo rive prezidan Dayiti. Epi ki konsekans? Ou ka rayi m, sa sèlman, ou ka pa renmen fòm tèt predikatè a, paske mwen m mandate pou m di w verite. E toutotan w ap vote vakabon w ap pi mal. Toutotan w ap vote grenn 5 nan politik, grenn 5. Paske nou menm, sa yo fè nou, depi n pantan sou moun, bann sezi. Nou vann ou peyi pou 1000 goud. N ap peye konsekans 1000 goud la. Nou vann ou peyi pou pwojè bannann. N ap peye konsekans pwojè bannann nan. Avan m ap pale pèp ayisyen. Alò, ou konn sa yo fè nou? Ekoute, se yon pwofesi l ye. Se yon pwofesi l ye, tande m. Yo fè n rayi moun de byen. Yo fè n rayi tout moun de byen, tout moun ki moral. Nou rayi yo, ennmi dè jan de byen. Depi moun nan moral, nou gen pwoblèm avè l. Poutèt li gon sèl mennaj, nou gen pwoblèm avè l. Li gon sèl mari, nou gen pwoblèm avè l. Li pa fè zewo tounen nèf, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan gang, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan konplo, nou gen pwoblèm avè l. Li pa vole lougawou avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan krèy avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan bòz avèk nou, nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm ak moun de byen. Se yon peyi k rayi moun de byen. E, ou konn sa k pi grav? Se pa sèl moun ki pa konvèti. Menm nèg anndan legliz, paske w pa peche l rayi w. Paske w pa yon gagotè. Paske w ap ouvè zye pèp la, l rayi w. Mwen menm pastora ayisyen an yo rayi m, men yo pap ka manje m. Paske mwen menm dyòl mwen pa gou. M se nèg ki konn fè jounen grangou, m abitye a sa. Yo pap ka manje m mwen menm. Paske Ayiti kòman l ye? Kòman Ayiti ye? Nèg legliz yo rich sou do malere, nèg lan leta rich sou pwoblèm peyi a. Paske ni nèg legliz ni nèg leta se 2 vòlò. Ou pa gon lòt sanzave ki te di se oh oh se avoka pèp la li ye kotel? Men pèp la nan mizè, men pèp la nan fatra, men pèp la nan ensekirite, li menm lap rejwi. Paske ou menm nan iresponsabilitew ou pran vakabon met sou pouvwa. Ou vote malandren, ou di ou vote sanzave. Nèg ki pat menm ka gason lakou nan nenpòt peyi tap fonksyone, yo rive prezidan Dayiti. Epi ki konsekans? Ou ka rayi m, sa sèlman, ou ka pa renmen fòm tèt predikatè a, paske mwen m mandate pou m di w verite. E toutotan w ap vote vakabon w ap pi mal. Toutotan w ap vote grenn 5 nan politik, grenn 5. Paske nou menm, sa yo fè nou, depi n pantan sou moun, bann sezi. Nou vann ou peyi pou 1000 goud. N ap peye konsekans 1000 goud la. Nou vann ou peyi pou pwojè bannann. N ap peye konsekans pwojè bannann nan. Avan m ap pale pèp ayisyen. Alò, ou konn sa yo fè nou? Ekoute, se yon pwofesi l ye. Se yon pwofesi l ye. Tande m. Yo fè n rayi moun debyen. Yo fè n rayi tout moun debyen, tout moun ki moral. Nou rayi yo, ennmi dè jan de byen. Depi moun nan moral, nou gen pwoblèm avè l. Poutèt li gon sèl mennaj, nou gen pwoblèm avè l. Li gon sèl mari, nou gen pwoblèm avè l. Li pa fè zewo tounen nèf, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan gang, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan konplo, nou gen pwoblèm avè l. Li pa vole lougawou avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan krèy avèk nou, nou gen pwoblèm avè l. Li pa nan bòz avèk nou, nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm ak moun debyen. Se yon peyi k rayi moun debyen. E, ou konn sa k pi grav? Se pa sèl moun ki pa konvèti. Menm nèg anndan legliz, paske w pa peche l rayi w. Paske w pa yon gagotè. Paske w ap ouvè zye pèp la l rayi w. Mwen menm pastora ayisyen an yo rayi m, men yo pap ka manje m. Paske mwen menm dyòl mwen pa gou. M se nèg ki konn fè jounen grangou, m abitye a sa. Yo pap ka manje m mwen menm. Paske Ayiti kòman l ye? Kòman Ayiti ye? Nèg legliz yo rich sou do malere. Nèg lan leta rich sou pwoblèm peyi a. Paske ni nèg legliz ni nèg leta se 2 vòlò. Paske ou menm nan iresponsabilite w ou pran vakabon met sou pouvwa. Ou vote malandren, ou di ou vote sanzave. Nèg ki pat menm ka gason lakou nan nenpòt peyi tap fonksyone, yo rive prezidan Dayiti. Epi ki konsekans? Ou ka rayi m, sa sèlman, ou ka pa renmen fòm tèt predikatè a, paske mwen m mandate pou m di w verite. E toutotan w ap vote vakabon, w ap pi mal. Toutotan w ap vote grenn 5 nan politik, grenn 5. Paske nou menm, sa yo fè nou, depi n pantan sou moun, bann sezi. Nou vann ou peyi pou 1000 goud. N ap peye konsekans 1000 goud la. Nou vann ou peyi pou pwojè bannann. N ap peye konsekans pwojè bannann nan. Avan m ap pale pèp ayisyen. Alò, ou konn sa yo fè nou? Ekoute, se yon pwofesi l ye. Se yon pwofesi l ye. Tande m. Yo fè n rayi moun debyen.